La police pénétrait base Timakaklan. Et est-ce que vous crasez monsieur Je pas confirmer ça parce que vous pas eu de Mais base. En bas, ça a que la police rivé là-dedans et dépatchait coup de balle. Ça veut dire que la police arrivait. Et Jeep Anglais que monsieur était connu Eh bien, justement, la police sacrifié coup de balle. Pour l'instant, monsieur pas de ça encore. Kounia, est-ce que la police pral quitter monsieur, retourner la ville de Taïwanda est-ce que au niveau au commandement police, la France LB et consorts, une volonté pour quitter que les eh, policiers tout tabli basion en l'air pour empêcher de retourner, pas sais pas, mais n'est pas pour empêcher de retourner non, parce que Timacac Téma ont en l'air déjà, Monsieur te quitte en l'air, Monsieur font pas temps dans le village de Dieu et puis le retourne il vient fort. <laughs> Donc, là, il y a Donc, comment monsieur fait une stratégie pour le quitter en l'air, hein? pou pou pour le quitter en l'air, pour le descendre dans le village, monsieur prend eh, toute force dans le village, après ça, il retourne à le frapper. Donc, la police, attention, prend responsabilité parce que ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal. Donc, il y a pile stratégie, un pile moyen que nous avons fait, cherchez moyen, cherchez information, cherchez contact parce que ce n'est pas normal. pou ke nou kontinye konsapte. Misyon an ki yon an men parle, apre chak intervensyon tfet la boule, misyon poko pale. Men si yon pale, mwen pa atande l soezou. Men jan misyon an men pale a, misyon poko pale. Euh, mwen te gen yon ti makakwe, ma yon se gade, kon zan yon te mandi lage mizaj misyon. Misyon jen mwen te gen yon, men peutet sa mandi moun titan, men ma ve se gade, euh, wane mwen msel ki la. E mè mè pansè ke m ka jwenn msye. Si. De tout fason, pwede m ap parli an ap gade, pou mwè si m ka jwenn an imaj msye si pou nou, sou ekran, m son jem te montre msye si avek ti bout ba. An <laughs> jwenn ti bout ba, m de palen de li a boulan bi ak ti bout ba, nan, nan baz kalitet an ba sou so, so, so la salib. Ok, mwenen, la polis monte an le a, yo pran, yo pran plus yon neg, e operasyon akrampe. Le operasyon akampe, sa vle di ke nou baye neg yo tan pou yo repliye, pou yo renforser tete yo, pou yo kontinue, vin frape. Ou am te pale sou sa, heureusement, la polis kanmem yo te tende, neg yo, yo rotoune anko al nan fief ti makak. E de fet, pou yon fwa la polis, atake neg ti makak yo avon. Teken fwa asan ki di ke, eee, kom kwa la polis tak raze kay ti makat. M pa konfime sa, pou ki sa? Neg sa yo, yo pa jan m kon kay vre fix kom sou konnen sa se kay. Paske neg sa yo ne kap dare m souvan di sa, m kon mèm di la polis, li pa nese se pou na praze kay kom si swa dizan bandi ote la den pou ki sa. Paske neg sa yo pa gen kay. Neg la gen do a devake nan ka yon moun la, li pren e pi la bite la den. Sa lè di ke, lè kou ni an ale nou, nou krasè kay moun sayo, e eh ben, se mechanstè ke nou fè, paske kay sayo an pil fwa se kay ke bandi yo pran. E sa fèm drou di mèt kayo tou, se si bandi yo pran kayo, fò kwa al fè deklarasyon lè pèrt. Sa trèz important, hein. Se ou pèr du machino, ou pèr du kayo, pa neglijè al fè deklarasyon nan la polis. Si kai ou attaqué par plein même souvent dit la police, avant que la zone di kayo dit c'est kayo bandit, informez sous Parce que nègue sa rien pas yon kai C'est kai moun yap marché pran. Et puis dou Écoutez. Donc la police font pote bourré. Effectivement, yon entré dans fief monsieur. Dans fief monsieur yon entré, par exemple, bon côté, bon pied, est-ce que, comment pied bois sa Est-ce que c'est pas sabli, sablier? Mwen sabliye Mwen bodari yo kon sabliye Pye sabliye Sabliye ou pye sabliye On pye bwa Nek sa yo kon bas ki yo kon rete la La polis depat chabaz sa Te kon bas Nek yo kon fin ba pye bwa sa La polis depat chal Te gen pil bagay an dan Frigide Bagay motosiklet La polis depat chabaz sa Nan, nan kaiti makak la Gadi ki ça l'a fait fou là il sourit après pour le vidéo et pas vrai oui la police rive là en bas pied bois ça il a crasé ça monsieur t'es gâné pile motocyclette là, de frigidaire, il a ensuite monsieur a un jeep qui est son jeep ou anglais On il a eu les machines machine. ça lié et alex dit m'a ok sablier m'a conné sablier, ça a lié et ok maintenant Misyè tabou loun machin, on di pou anglè, mbaka ou lè di pou anglè nan machin. Ti makak gen di pou anglè, la pou lè an lè a. Ta semblè, e se la tou, yo te panse ou bien yo ta di, misyè ta blese par balè, sa mè demande la polis, kontinu operasyon an lè a. Paske di pou anglè sa, la polis ta krasè la kou de balè. E se ta di, ti makak, selon informasyon ke la polis partajè. Kelke bon, polisye kan mèm. Ke patajise. Sa mwen di ke, e, se nan jeep sa, le ou tire, gen moun ki di, ti makak te la don, men monsye li etan chapè pou li, men monsye ta blese. Ou m presen di ta blese. Paske nou pa gen eleman, informasyon ki konfine monsye blese, vre. Men jeep la yo, la polis sakaje nan bakout bal. Sa di, pou l'instant, la polis rive nan fyev ti makak, ke nè gyo pa kapè batal vre. Se sa mwen toujwa pdi nè gyo. Nou nè gyo ke, Bandi yo ka pete bal, m pa komprenke pou ki sa chak operasyon e la polis ki viktim. Paske nan yo ap tire ak la polis, mè yo pa kampe pou mè vre. Nan yo ni pete bal e pou yo kouye al kache. Souvent fwa se paske polis yotou pa bete pie wate. Nèk la rete yon non chal ap pete bal, li pe bete pie wate. Alos ke bandi aveman sapat nan pie, pranpo eske yon gen diyab. Bal yo me koujwen. <laughs> Sa a diyo ke, debi yo jwen bal tout, jap vole kite yo. Dok yo jwen an pil kou de bal nan la boule, nan yo jete yo, yo ap kouri pasi pala dan wou chen fou. Dok si la polis, yo kampe goume, pandan res semen nan, mbo garanti dosye ti makalè ou ka rizou de li. Pasè ki eski pral pote renfobay ti makalè a la? Se, se, se bou goy, se ti la pli, se izo 5 seconde. Koun ya ke la polis aranjel pou l mette kontrol sou pwede antre yo. Ge parol kap di ke kom kwa ta ge machin nek se yo kale ju jakmel sou pere do, kale chèche munisyon, etc. Yon pil kose kap pali, ke la polis mette kontrol. Paske kontetima kak yon le anan la boul nan la vinza. Pou nek vi ni poteran forbali, sa di goun jan pou yo rive. E yo pap fasil fel la jounen kon sa. ke la polis aranjel, mette on se yon de pouen, ke kote kache, nou a be bon jan pou n batay, monsye. Ba la melange nan men nou. Eske nou tout kapati ki te pe ya? An pi l nek jwen Biden, me, eske tout nek ka jwen Biden? E jan ba yo melange la, tout nek pa kalage nan Biden. An li, sinon tout pa kalage nan Biden, eske koun ya nou tout kapap da kwa, pou bandi pren pe ya, epi nou aksepte l ni normal. Non l pa normal. Ok? Donc, c'était ça, m'devle parler de Timakak. Entre temps, m'a pese tout, si m'gare une image, monsieur. Une image que m'te gagne sous monsieur. M'a pese si je pour monde qui te m'a Photo, monsieur, avant Albanon. ti détail. Sous, yon policier yon arrêté m'devle parler de li avant hier. Même Albanon l'autre information sous monsieur. Policier sam kouel t'as supposé en DCPJ. M'arrant il toujours là. Yon avez arrêté l'avant hier. Yon dit, monsieur, son qui quitte dans 5 secondes. Est-ce que, monsieur, dans 5 secondes, nous pourrions regarder ça parce qu'on est nous-mêmes, nous, pas dans, faire sensation. OK, la police présente monsieur, monsieur Rele. monsieur Rele encore destin, Anderson, c'est ça, Anderson destin. Monsieur Rele, il a arrêté son policier 26e promotion. Il a dit que monsieur, justement, et lié dans 5 secondes E yo ta jwen konversasyon, misye, avèk chev gang si la. Eske se vre, ki sa ba elan ye, ki sa te pase direktman? Rite broche na tounen tout suite. Nou pre al gade eske se pa la polis ka fe foulay? D eh, ou bien eske el gen verite nan mè?